Hello, non pa m se Marie Claude Fondroit e ke kisa dosye an ye, se yon tè ke m achte nan men mononk mwen avèk kouzen m ki se Devilnor Chachout epi Wilner Chachout e ki se te an fevriye 2024. E ke touswit ke mwen fin achte tè an nan men kouzen m Wilner Chachout plis, paske Devilnor Chachout ki se mononk mwen, gran frè manman m, ap viv Nassau. Epi fanmi manman Wilner Chachout ki se fanmi Désir, Adelène, Joseline epi Edeline Désir, yo monte sou tè a. Yo di yo sezi tè a. E ke lè yo di yo sezi tè a, mwen menm sa m fè, mwen fè kontak epi mwen vin rankontre avèk jij Philippe Louis ki se jij Balenbe. Epi lè ke m pale ansanm avè l, li te konvoke nou pou nou prezante nan tribinal Balenbe 26 fevriye 2024, kote ke mwen menm vrèman m pa fè tèt di. M te achte tikè mwen imedyatman, mwen te antre nan peyi an. Epi lè ke m te rive devan jij Philippe Louis, e ke lè medam yo te vini, medam yo pa t gen dosye nan men yo, pa gen papye tè nan men yo, epi yo di ke yo p ap pale, jij Philippe Louis di ke dosye sa pa pou li, pou nou pote l Okap nan pakè. Epi li te bay lòd, e ke mwen gen lèt lan ke li te konvoke nou, epi li te bay lòd pou moun pa konstwi sou tè a. Epi sa fini, mwen pran de avoka. Premye avoka ke m te pran se te Augustama Steiner. E ke chak sa t pral fèt, jij Philippe kanpe pwosè an. Epi mwen vin pran yon lòt avoka ankò, Willy Michel, kabinè Willy Michel nan Okap toujou, paske Augustama te gen yon bagay li ta pral fè, otomatikman li kòmanse fè l. Li pote l devan jij Philippe, jij Philippe gentan kanpe dosye an, m te wè te gen yon konplis nan sa, epi e lè sa mwen vin pran Willy Michel, kabinè Willy Michel. Epi m ka di w ke Willy Michel te kanpe, li fè, kòman sa rele ankò, ou konnen lè w achte tè anba yo pa vrèman ba ou apantaj la, li fè apantaj pou mwen. Epi lè ke nou wè konba yo kòmanse konplike, paske mwen gen de tèks kote ke jij Philippe te konn ap ekri m, voye voice pou mwen pou l di ke, ok, e ma fille, ou konnen jan moun anba yo mechan, e ke bay sa vag, kite ti tè a pou yo. M di non, mwen m pa ka kite ti tè a, se lajan m ki deyò. Epi se lè sa m vin konprann ke gen yon mesye ki rele Nènè, m gen pou pran non l wi, m ap chèche l, ki se kouzen medam yo, se avèk jij Philippe li pa, e yo travay. Se lè sa m vin konprann ke nan ki konplotaj mwen pran tout bagay sa yo. Epi, de la etan, e ke mononk mwen, ki se Divilnor Chachout, ki Nassau, di ke, bon, avoka te di ke mononk ou pa mouri, li la, e ke li ka fè pwosè yo. Epi, m ka di w an fevriye 2025, tout lè sa, moun yo sou tè a, y ap konstwi, monte blòk, kote ke jij Philippe te di pa konstwi sou tè a. Piga gen travay ki sou tè a, but aske jij Philippe vin nan kan yo kounya, yo fè e defè. Yo konstwi, yo monte blòk, yo fè anpil bagay sou tè a ke m achte a. Epi, de la etan, mwen pran des avoka. Chak avoka m pran, se toujou menm meli melo an, gaspiye kòb, depanse, epi jij Philippe toujou mete yon blokaj. Epi lè ke m vin ap travay Willy Michel kounya, epi mononk mwen vin pran dosye an an men, paske l di, hey, li la, ba l batay pito. Epi mononk mwen te an konsè avèk Willy Michel, voye yon manda ba yo ki te fevriye 2025. Yo pa, m kwè fen janvye oubyen fevriye 2025, yo pa aksepte manda. Epi se la ke jij Philippe fè arete kouzen m nan ki se Wilner Chachout sou on manda ensandi, epi li fè mete kouzen m nan nan prizon. Lè ke l fè mete kouzen m nan nan prizon, m fin pran nouvèl la, epi kounye a m di ok. Paske tout avoka ki nan Okap yo, jij Philippe kontwole yo, se li k fè e defè. Mwen hire, mwen pran on avoka nan Pòtoprens, kabinè Eddy Joseph Espérance Nelson nan Pòtoprens, e ke nou travay ansanm, epi li mete kouzen m nan deyò, Wilner Chachout, ke yo te arete 6 fevriye 2025 a 1 è PM, Epi nan nannuit samdi 8 fevriye 2025, li di e te yon diskisyon de famiy, li lage kouzen m nan. M di bon, se yon diskisyon de famiy, e pou fè arete l. Epi, lè avoka Willy Michel, ke mwen mete okouran de sa tou, li di non, fò m kontakte l. Mwen gen de voice kote Willy Michel ap pale ansanm avè l, li di si ke kouzin sa te la, ki mete l deyò a, te la, li t ap arete m tou. Imajine w ke m te gentan fè plan a fanmi m pou m antre nan yon peyi, e ke lè m tande sa, m rele papa m ki se yon enspektè de polis, epi mwen di l sa, papa m fè de kontak avèk gouvènman, komisè gouvènman Pòtoprens, epi lè yo wè sa, yo di ok, an nou kontakte komisè Okap lan ki se Durand, e ke mwen gen de voice kote ke jij nan sou liy nan tou ki di ke non, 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 Marie Claude pa yon sitwayen ayisyen, Marie Claude pa rezide Ayiti e ke pa gen arestasyon, pa gen manda pou Marie Claude. So se konsa, mwen menm, lè ke m tande sa, m di enben, m ap kontinye antre nan peyi a, epi tikè an, m still kontinye antre sou li. E ke m antre nan peyi Okap 15 fevriye 2025. Lè m antre 15 fevriye 2025, e ke de 15 fevriye 2025, m te gen pou m al wè papa m, m al wè papa m, m pran vòl, m pran ti avyon yo ankò de Okap, le 17 fevriye 2025, m al Okay. De Okay, m fè 2, 3 jou la, m retounen, m kwè apeprè 17, 18, 19, 20, 21, 22, m retounen Okap ankò. Lè m retounen Okap e ke gen bri k ap kouri, blablabla, epi m pa konnen m annafè, bagay sa yo, m pa vòlè, m pa fè zak. Se nan peyi m mwen sòti, m ap vin pran yon ti vakans, epi m antre nan peyi a. Epi lè m antre nan Okap, m te fè kèlke jou Okap, epi lè m desann Ba Lenbe, kounye a ki te ant 24 oubyen 25 fevriye. Epi chak maten, sa nou toujou fè mwen menm ansanm avè mari m, nou toujou al nan spò, paske m fenk sot fè yon operasyon e ke kò a mande dè egzèsis, e ke nan maten ki se 27 fevriye 2025, pandan ke m chita nan gym nan, e ke mwen menm avèk yon kouzen m plis mari m n ap fè spò, epi nou wè dè ajan BSAP ki pa yon kò polis ap fè ale vini, epi kouzen m nan sòti al mande sa ki genyen. Epi kounye a lè ajan BSAP yo pale, yo di ke se yon dam ki avèk yon pantalon jòn anndan yo vin arete. Kounye a di kòman sa? Kisa l fè? Kisa yo vin arete? Yo di jij Philippe gen pou l vini, lè jij Philippe vini, y a bay plis enfòmasyon. So, 45 minit ap pase e ke m ka di w nou an otaj, nou anndan gym nan, nou pa ka sòti paske yo pa ba nou dwa pou nou deplase, zam a la men, e ke nou ret chita. Epi sa nou fè, nou rele papa m ki se yon enspektè polis, lè n rele l, li rele gouvènman Senlo, Pòtoprens, de Senlo, nou rele komisè Durand, ki nan Okap. Epi de la apèl ap fèt. Men papa m di m rete trè kalm, e ke pa panike, tout sa yo mande m fè, fè, epi pou nou konnen sa k gen. So, kounye a la menm, lè ke jij lan resi vini, ou ka wè ke arestasyon an pa nòmal, li vire, l tounen, alafen l antre. Li di, arete, arete manzè. M di, a ki manda? Ban m wè manda. E ke, sonje ke m di m antre nan peyi an 15 fevriye 2025. Li vin avèk yon manda kote ke mwen met dife anba 7 fevriye 2025. Jis kòm tout moun te di m, ale, n ap ale. So, se yon distans 3 minit de gym kote m te avèk komisarya, mache, epi li fè kenbe m la. De kenbe l kenbe m la, pa janm parèt, pa janm retounen, sa vle di m fè yon jounen nan komisarya. Se rele l ap rele polisye an sou telefòn pou di polisye an pa lage manzè, pa sesi. Otomatikman, mwen menm potko sou menm. M di ok, m ap swiv. Paske gen de kontak t ap fèt. Epi lè de komisè di pou relache m, li pa pran telefòn. Gon yon komisè ki deplase menm ki vin kote l, li pran machin li, li vire l ale. Epi komisè Durand, ke nou te an kontak ansanm avè l e ke m gen de prèv apre ke n ap tande konvèsasyon yo, ki di sa se yon arestasyon ilegal e ke l ap voye manda pou lage m, sa e bagay ki gentan nan 6 è di swa, paske jij la pa vle pran telefòn, jij la pa vle pale, l ap fè gwo ponyèt, l ap monte. Epi mwen menm m ret la, m ap ret tann, m ap ret tann, epi vè lè 7 è, avoka m voye voice ban mwen, li di wi gen 2 moun ki la, youn Balenbe, youn Okap, y ap bat pou yo antre an kontak avèk jij lan, jij lan pa vle negosye, E ke li di pou m ta sòti la, se yon montan. Kounye a, komisè Durand, ki te di ke l ap voye yon manda pou lage m, epi nou fin pa tande komisè Durand ankò. Epi se rete l rete, nou tande ke jij lan te rele komisè Durand, de la etan, nou pa ka jwenn komisè Durand. Epi se la m vin wè ke se yon kidnapin ki fèt. Epi lè avoka rele m ankò, li di m ke yo mande 40 mil dola ameriken pou m sòti. M di kèt, m pran nan konplotaj nèt. Menm komisè Durand ki t ap pale avèk nou, ki di se yon arestasyon ilegal, avèk de kò kòman, BSAP ilegal, e ke tout papye ilegal, pa gon kò ki konnen ke m arete, se papa m avèk avoka k ap rele moun ki ka fè ke konnen gon arestasyon k fèt, men apa de sa, jij lan, jij Philippe Louis fèmen telefòn li, epi se konsa, m pase nwit lan nan komisarya Balenbe. Epi an demen maten, avoka deplase vin kote m, li pa ka pale, l ap grate tèt, l ap monte, paske bagay yo, jan jij lan ap bay de presyon, li menm li bay presyon tou. Li vin pè. Epi lè m mande sa k genyen, di wi, se 40 mil dola ameriken, e jij Philippe mete sou tèt mwen avèk komisè Durand. M di bon, la vrèman sa se yon kidnapin. La m pran nan kidnapin. Kounye a epi, vè zòn 1 è, 2 zè aprè midi ankò, gon pèp ki vin chèche m nan sou komisarya. Epi polisye an di non, li p ap livre m. Li p ap livre m bay pèp lan, epi l ret tann, ret tann, ret tann, epi ti pèp la ale. Epi kounye a la menm, aprè yon ti tan, sa vle di lè l fè pèp lan vin chèche m pou pèp lan te ka imilye m, bagay sa yo. Epi, aprè yon ti tan, vè zòn 3 zè, paske se sèl grenn polisye an ki te nan komisarya, e ke li di li p ap ka deplase, li rele yon moto pou fè m al nan komisarya. Epi, lè moto an vini, mwen menm m ap fè tèt mwen travay, m ap fè tèt mwen travay, m pa gen papa m isit, papa m pran avyon pou l antre nan peyi an. Li te nan èpòt, mari m al dèyè papa m èpòt, epi lè m sou moto an, m di m p ap fè ni 1 ni 2, ke m di chofè moto an, tanpri, lage m Lenbe. Sa vle di m kite ba Lenbe epi m lage m Lenbe. Se lè m rive, m rele avoka a, m di, men sa m fè. Li di, Mari, sa se pi meyè bagay.